Di moun bò kote w la, genyen nan Bondye, genyen nan Bondye. Genyen nan Bondye. Genyen nan Bondye, genyen nan Bondye. Mwen di w genyen nan Bondye. Genyen nan Bondye. Byeneme, frè e sè, gen senk an li nan Efezyen chapit premye. Senk an li ki ba nou de privilèj. Di moun bò kote w la, mwen se on privilejye. Nan men sekwe men l fè on bri nan tèt li, di l, mwen se on privilejye. Nan men tout moun nèt ouvè Bib yo pou gade senk an li sa yo. Senk an li, m di, kyèt, mesye. Gade yon privilèj ke legliz ap jwe. Ou pa gen Bib? Ban m ba w youn. Oh, oh. Gade, gen bagay. Ban m di w yon bagay. Gen sitiyasyon, gen pitit son, se lapawòl ki pou mete w deyò, wi. Gen sitiyasyon, se yon pawòl pou parèt, pou prezante l bay Bondye, pou di, Seyè, men sa w di. Dyab la tèlman konnen nou son privilejye. E sa fè l ap anmède w konsa. Li pa ka pa voye moun vin nwi w. Li konnen w son privilejye. Ou pral gade privilèj ke w ap jwi jodi a. An nou gade premye an li a dan le vèsè 4. Soulinye an li sa. En lui, Dieu nous a élus avant la fondation du monde pour que nous soyons saints et irrépréhensibles devant lui. Make premye an li sa. Soulinye. Ann ale nan dezyèm an li an, dans le verset 7, Éphésiens premye, vèsè 7. Ann ale 3, 4. En lui, nous avons la rédemption par son sang, la rémission des péchés, selon la richesse de sa grâce. Woy! Gade, gade, fè yon teke moun bò kote w la epòl ou, panw, di m son privilejye. Di m gen privilèj pou m jwi. Gade, m mande w fè yon apiye sou li. Di m son privilejye. Woy! Byeneme frè e sè, ann ale nan twazyèm an li a, dans le verset 11. Souliye l. Ann ale 3, 4. En lui, nous sommes aussi devenus héritiers, ayant été prédestinés, suivant la résolution de celui qui opère toutes choses d'après le conseil de sa volonté. Manman! Kounye a, di moun bò kote w la, m son eritye, m son eritye. Di l m pa eritye dyab ankò. M pa eritye san kochon ankò. Di mwen son eritye wayòm nan. Wi. Ann ale nan katriyèm an li a, frè e sè byeneme, dans le verset 13. Dans le verset 13, katriyèm an li a. Ann ale 3, 4. En lui, vous aussi, après avoir entendu la parole de la vérité, l'évangile de votre salut. Men katriyèm an li a. Ann ale pou senkyèm an li a. En lui, vous avez cru et vous avez été scellés du Saint-Esprit qui avait été. Gade, m mande w leve kanpe, gade, nan men w leve kanpe, leve kanpe, fè yon manifestasyon, di m ap jwi privilèj sali a. M ap jwi privilèj. Di mwen, m ap, gade, repete sa. Di m son privilejye. M ap jwi privilèj sali a. Mwen son privilejye. M ap jwi. Sekwe kò w di sa. Mwen son privilejye.